Samus, kòmsi w vle di m konsa ou rive w jwenn yo ansanm? Mwen rive andedan kay la. M rive andedan kay la. M pa fè bri, m annik ouvè pòt la paske m konnen se ou menm dirèkteman m ap jwenn andedan. Lè m parèt, m jwenn Fahada pozisyone l konsa, tankou moun ki sot pran bakchat. Enben sa wè m te gen pou m di w la. Ou wè Jessica, nounou l lan? Sa Jessica genyen? Jessica wè m nounou l lan matant. Ou wè? Devan w, se fiyèl ou l ye. Men dèyè do w, dèyè w se papa e pitit a papa w li ye. Ki sa w repete la? M pa konprann sa w te repete la. Gad on koze! Jessica, al nan chanm ou. Ale. Sa k pase w la menm? Kesyon Jessica poze w la m te anvi poze w li tou. Talè w konn kisa m ta on souflèt m ta lage nan figi w paske w antre nan twòp bagay ki pa pou ou a kòmanse vin kòmanse fè m nève la Tara. Gade beso, Kaysa, chak fwa m ap pale avè w m di w sa deja, se bèl etwal ki peye l. M ap repete sa. Se premye glas ou wè k kraze nan magazen? Ah, konsa, konsa w pale? Hein? Raymond, Raymond renmen menm de Konsa w pale? Èske Raymond renmen? Konsa w pale? Raymond Bon, m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm ak sa. Bon, m pa gen pwoblèm. Fout ale! Oh, oh! Gade yon tenten mesye. Jezi, wè aswè la, fò m fè tout mwayen ki posib pou m jwenn aswè la. Bèl Etwal! Bèl Etwal! Kouman sa? Mwen menm wi cheri, Samus. Oh, Samus pitit. Vin pale w cheri, vin pale w. Sa k ap fèt? Kote w soti la? Lakay ou m soti. Lakay mwen? Sa k genyen? Egzakteman lakay ou m soti. Ki pwoblèm ki genyen? Bèl Etwal, sa k ap pase w konsa pitit? M pa konprann. Eksplike m. Sa k ap pase w konsa a? Oh! Bèl Etwal, m sot lakay ou, m sezi, m pantan, m sote. Kòman sa se fè? M poko janm wè w move, m poko janm wè w move nan eta sila non. E pa move m move non. Se pa move m move, m parèt lakay ou. M annik ouvè pòt la. San m pa fè bri paske m konnen se ou menm m ap jwenn anndan. Lè m parèt kiyès mwen wè? Mwen wè Fada ki chita sou kòmòd la. Lang de bèf. Sa di m la? Jan m esplike w. Non, non, non. Samuz, ou konnen, ou renmen ranse. M sezi m annik parèt, m di, ah! Non, ou konnen ou renmen ranse, mwen menm m pa. Fada! Sa w tande a la Fada gade gentan move, gentan santi l pi move pase w. Ou menm ki madanm e lang de bèf, ou pa t ap move konsa. Pou jan Fada move sou mwen. Oh! Samuz, kòmsi w vle di m konsa ou rive w jwenn yo ansanm? Mwen rive andedan kay la. M rive andedan kay la. M pa fè bri, m annik ouvè pòt la paske m konnen se ou menm dirèkteman m ap jwenn andedan. Lè m parèt, m jwenn Fada pozisyone l konsa, tankou moun ki sot pran bakchat. Sou lang de bèf. Samuz, yo pran kay, Fada pran kay la nan men w? Oh, si Fada pran kay la nan men w, ou pa t gentan wè Fada te pran kay la nan men w? Eben, ban m di w ti pawòl, Samuz. Gade, lang de bèf gen bezwen tounen kote l te soti an. Mwen menm ou menm ka an verite. Mwen menm ou menm, paske, kite m di w yon bagay, ou redi twòp pou fè fwaye w ansanm avèk yon lang de bèf. Pou Fada vin kraze fwaye w konsa. Ou redi twòp. Kouzin ou pran wi. Ou pran wi kouzin. M mele wi, m pran nan tou pwa wa. E pa paske Fada se sè w pou kite Fada ap manje nan manje w konsa. An, kòmsi manman salòpèt la. Gade, ou sonje Samuz nan ki dlo sal li t ap viv? Oh! Ou menm ki pran Fada mete Fada sou moun, jounen jodi a Fada pa wè moun pou l pran se nonm ou pou l pran. Samuz, jiskaprezan, m poko ka kwè sa w di m nan. Manti m ap fè? M pa di w fè manti. Lè m rale telefòn mwen pou m pran imaj Fada ansanm avèk lang de bèf, li gentan vole tankou ke l t ap kraze telefòn nan nan men l. E pi gwo erè w fè wi. Ebyen se sa egzakteman ki fè m pou m pa pwouve w. Se egzakteman ki fè ke m pa pwouve w pou m ta di w men imaj la. Pou w ta pa kwè m non. Samuz, Samuz, bagay sa se a de zye m pou m ta wè. Paske m pase twòp mizè pou m met mari m kote m met mari m nan la. W ap di m piti, bon m konn tout bagay yo. Pou se salòpèt sa m sot retire nan labou santi m mete l la nan kay mwen an la. Kounye a pou se sa l ta fè m? Mari m nan l ta bezwen vin pran, enben l ap jwenn ansanm avèk mwen. Fada ap touye w tande. M ap touye l anvan. Fada ap touye w. Wè Fada bon pwazon anndan kay la. Kwè m si w vle sa m di w la. Menm devan 5 solèy. Ou pa bezwen sèmante kouzin. M konnen. M ap leve gade. Kouzin, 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 kouzin. M konnen w, m konnen w. Ou pa bezwen sèmante. Fada ap touye w. Non, ou pa bezwen sèmante. E m gentan wè ke Fada ap touye w. M pa bezwen fè chandèl. Non, non. M ap mete, non, m ap mete, m ap mete manman, manman, manman Azire a, m ap mete l deyò anndan lakay mwen. Fout li deyò depi jodi a. Non, non, non. Fò m pale anvan avè l anvan. Di m sezi m pantan m sote m parèt m di ey! Fada sa w ap fè la a? Oh manman hing li tap joure m. Non, ou konn kisa m pral fè? M ap pare yon pyèj pou yo. Pou m kenbe yo toulède. E pou fè tankou ale Ozetazini. Oh non! Fè tankou ale Ozetazini, se sa pou fè. Ooh, bèl bagay. Kounye a retounen. Oh yes! M ap pran l, m ap pran l konsa. Ou gen tèt wi. Se sa fè m renmen w kouzin. Enben, pa de pwoblèm. Kote w la m ta prale m tou retounen. W a pral lakay wa a? W ap fè parèt? Non, m pa prale, m pa prale. Ou te mèt ale. M sezi m pantan m sote jan m wè. Enben kouzin nan Konsa, konsa. Pwen tiye l. Lang de bèf chita pa dèyè, li ouvè pye li, epi li menm li konsa. Oh kòmsi pwen. Tankou ke se yon bak chat e lang de bèf t ap ba li. Li fini, epi sa w tande a la. M wè l nan pye l konsa l ap peze pye l. Sa l ap fè nan pye l la la, m pa konprann. Sa l ap fè nan pye l la? Tande, se e kòman yo di l ap bay masaj. Oh, pa gen, pa, yo pa, yo pa gen spa nan lari a ankò? Pa gen kote yo bay spa, moun yo al pran masaj nan lari a ankò? Epi m nan, lè fini tou. E paske l gentan di l ap fè, li di konsa l ap fitire l tiye m. Li pa kapab, li pa kapab. E m te di m ap esplike w sa. Oh, depi w fè de esplike sa, m ap fon tire l tiye w. Li pa kapab. Gade kouzin, m pa vle kenbe w twòp non. Paske m byen kontan. Non, m ap fè pridan, ou konnen lari an ti jan pa gen moun tèlman, m ap fè pridan pou m ale. Dakò chouchou, m ale. M p ap ka kondwi non. Mesye m nan lakay la, m pral wè si m a kapab gentan tou fon ti, kòman yo rele bagay sa, avwàn. M ale. M di m pa t ap ka pa esplike w bagay sa. E tande! Jan ke w wè m esplike w la wi. Fè tankou w ale Ozetazini. Tande. Pa okipe w. Epi pa ale tout bon vre. Gade, bal, boul la nan pye m. Ok cheri. Pa okipe w. Mè wi, n ap pale. Manolo, n ap pale. Dakò chouchou, m kontan wè w. Tande, lè w ale, pou finanse m avèk yon bagay la mwen tande. Kisa l ye la? On sandal m ap bezwen. Oh, pa okipe w cheri, m ap pot plizyè. Mè wi, pye m se 9. Ok. Cheri, kòman w ye? Oh, m pa mwen, fè ti ba mwen. Ok, m good. Oh. Oh, apa w gen chosèt nan pye w? Cheri, ou pa konn wè chosèt nan pye m? Non. Pa, usually, e mwen menm ki toujou mete l nan pye w pou ou. M pa konnen jodi a w te resi mete l nan pye w. Pye an te yon ti jan anfle. So m te wè ou potko antre, m te mete l. Oh, ou sur? Wi. Ou sur se ou menm ki mete l? Wi cheri. Non, ki sa k pase? Ki pwoblèm ki genyen? Non, m pa di anyen non, m jis di, m jis mande. Ou bèl wi. Mèsi. Poukisa w leve ti ba mwen cheri? I'm ok, I'm good. Ou kòmanse. Kounye a gade, ou vin la, ou jwenn mwen nan ti telefòn mwen, m ap tande ti mizik mwen, yon ti kleren, epi kounye a la, w ap pale yon seri de bagay, kòman chosèt fè nan pye m. Oh. Pito m te soti, sa w di? Li t ap pi bon pou ou? Non, m pa janm di w sa jiskaprezan, m pa di w anyen. M jis vin la, kòm dabitid, m toujou mete chosèt nan pye w. M toujou ede w avèk chosèt ou, bon m vin la mwen avèk chosèt nan pye w. Mon amour, poukisa w pa vin ba m yon ti masaj pou mwen bebe? Oh, fò w reflechi? Yeah, pou mwen si m te kapab fè l, kòman m pral fè l? Kòman w konn abitye fè l? Lang de bèf, fòk nou pale tande. M gen pou m pale ansanm avèk ou. De kisa bebe? Non m jis bezwen w. Enben ok cheri. Enben m ap vini. W ap vin nan chanm nan vin kote m? Mè wi. Enben pa gen pwoblèm. Gad gwosè bouda w. Menm jan avè w. Hein? Veye talè. Waw. Kèt on bagay m t ap chèche m pa wè l. Wi bebe ban m di w on bagay. Toujou menm otèl la? Anhan. Ah ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, e lakay nou. Pa gen pwoblèm. M a te sou w kounya. M a gentan chèche bagay la lè m vini. Enben ok, m ap vin kounya beb. Bizou bby, m ap vini. Ok. Wi. Se kiyès? Oh, Tara, antre non cheri. Bonswa madam. Bonswa cheri, kòman w ye la? Eskize m, yon bagay wi m te gen pou m te di w. Oh, ou pa konn abitye antre nan chanm mwen, depi w wè w antre, sètadi ke w gen yon bagay pou di mwen ki enpòtan. Antre non. Oh, sa w genyen w ap gade sou kote konsa? Non madam, m konnen fò gade dèyè. Oh, gon pwoblèm? Wi madam. M ap tann ou wi cheri. Depi w wè w antre anndan chanm mwen, sa vle di w gon bagay pou di m. Kisa w genyen menm? Wi madanm, anvan m pale matant Farada pa la. Farada? Oh non, li pa la non, li di m li soti, li di m li pap rantre aswè an. Wi madanm, m te gon bagay trè enpòtan pou m te di w. Sa w genyen menm? An an, mesye lang de bèf li pa la tou? Mesye lang de bèf fon soti wi, li di m li ka pa antre aswè an. Wi madanm, sa m te gen pou m te di w lan, se ke wè tout sa matant Samiz t ap di w lan, tout se verite wi madanm. Kisa? Wi tout sa l te di w lan tout se verite. M poko konprann. Wè lè m nan kay lan, wè tout mouvman k ap fèt yo. Talè, ban m bagay la byen. Eksplike, ki jan de mouvman? Jezi padone m wi. M pa ta sipoze pale men fò m pale padon Jezi. Men poukisa k fè w ap mande Bondye padon si ke w gen yon verite pou bay ou kapab fò w kapab bay verite an verite pa sipoze kache. Bon madanm jan w wè m di w la tout sa matant Samiz te di w la tout se verite ou wè yon bagay trè sur ou wè lè m nan kay la m wè tout mouvman yo k ap fèt. Ki mouvman konsa? Ou mèt pale, ou pa bezwen pè, pale. Pa mete m nan zen non matant. Gade, ou wè kay sa a, e mwen k peye l. Si pou m mete w deyò, m ap mete w deyò. E mwen k peye kay mwen, se ou ki la ansanm avèk mwen, ou pa bezwen pè, pale pa gen moun ki ka mete w deyò nan kay la si se pa mwen k mete w deyò. Non, konnen madanm, fò m jere ti kòb la, e li m peye inivèsite m, Avèk sa paran m ban mwen yo m fè yon sèl pou m ka peye ti Pa okipe w, ou mèt pale ansanm avèk mwen m ap jere w. M ap tande w. Wi madanm. Ebyen sa wè m te gen pou m di w la. Ou wè Jessica nounou l lan? Sa Jessica genyen? Jessica wè m nounou l lan matant. Ou wè? Devan w se fiyèl ou l ye. Men dèyè do w. Dèyè w se papa e pitit a papa wi l ye. Kisa w repete la? M pa konprann sa w vle repete la. Wè jan w wè m di w lan. Devan w se fiyèl ou l ye. Men dèyè do w se pitit a papa. Talè, kisa w repete m la? Wi jan w wè m di w lan matant. M te gen sa pou m te di w lontan sa. Bagay la ap bouyi sou kè m. Li fè m mal anpil matant. Talè, talè, talè. Lang de bèf se parenn Jessica. Men gon bagay ou repete m la m pa konprann. Kòman pitit pa pitit li? M pa konprann. E sa w panse matant? M di w deyò se pitit li e devan se fiyèl. E sa w te panse? Hey! Kote m pran la a? Nan vye bout kay lan la a? Apa m pran nan mera isi an? Jan m di w lan matant. An? Talè, gon bagay ou sot di m talè an. Ou mande m pou Farada, ou mande m pou mesye lang de bèf. Farada di l p ap rantre aswè an. E lang de bèf di m li ka pa rantre aswè a. O, se plan yo sa. Enben, sa anpil fi m, pa okipe w. Ou pa gen anyen ki ka rive w, m ap jere sa. Mèsi anpil, pitit fi m. Bondye a remèt ou sa. Enben, jan w wè m di w la matant, ou fè yon gwo erè. Ou met chat veye mantèg. Mwen m ale matant, pa mete m nan zen non. Pitit fi m pa okipe w, ou mèt ale, m ap jere sa. Dakò matant. Ou pa bezwen pè, anyen p ap rive w, ou mèt ale. Mèsi anpil. Dakò matant. Kote m pran la? Apa m pran nan 3 wa isi an? Men sa k te rete an. Enben oke, pa gen pwoblèm. M ap tann lang de bèf e m ap tann Farada. Jan m wè bagay la ye la, pito se Samuz wi ke m te kite anndan lakay mwen an. Paske yo toujou di w konsa lè moun sa yo soti nan prizon, yo tankou yon kreyon de tèt. Samuz pa Samuz pa pa p ban m manti non, e Samuz ki gen rezon. Enben pa gen pwoblèm. Mon bébé. Ok baby. Love you baby. Pa nonm mwen ye. Ou bliye chéri. Bèl moman n konn pase yo. Wouch, e pa mwen sèlman non menm mwen. Manman, m bezwen pale avè w. De kisa, Jessica? M bezwen di w yon bagay, m pa vle w bat mwen non manman. Non, poukisa pou m bat ou sou ki w ap di m yon bagay? M tande toujou ap pale a moun w ap di lang de bèf se papa m. Jessica, konbyen fwa lè w ap pale avèk yon moun e kwè m di w ke ou deplase poukisa w fè sa? Pou anyen manman. Lang de bèf pa papa w, lang de bèf se parenn ou. Ou tande? Wi. Se parenn ou li pa papa w. Ebyen ok manman. Ok. Waw! Bèl konvèsasyon. Pa manyen tèt, pa manyen tèt Jessica mwen silvouplè. Jessica kòmsi w te nan lespri m. Leve sou wè, konbyen fwa m di w pa chita sou kanape a lè w wè m chita la? Leve mwen silvouplè. Sa m gen wap wap enève la oh oh. Epi tou pou m di w yon bagay, se magouye, ou nan tout sòs, m twouve w soumoun ankò wi pou w ta rive vin la ankò. Gad yon, gad yon koze. Jessica, al nan chanm ou, ale. Ebyen ok manman. Sa k pase w la menm? Kesyon Jessica poze w la m t anvi poze w li tou. Tara! Tara ou konn kisa m ta yon souflèt m ta lage nan figi w paske w antre nan twòp bagay ki pa pou ou a kòmanse vin kòmanse fè m nève la Tara. Gade beso kay sa, chak fwa map pale avèw m diw sa deja, se bèl etwal ki peyel, se sou kont bèl etwal ou ye la ok. Sak pase w la? Tara, Plizyè fwa lè map pale lèm pou kòm ou toujou ap vin antre nan de se de konvèsasyon Tara m pa dakòl! Tara fè w konnen se nounou Jessica w ye, ou pa nounou misye a sispann antre nan bagay ki pa gade w ankò Tara! M twouve w sou moun ankò m di w! Lè w ap pale, bese volim radyo a. M pa konprann ou sa vle di w vle fè m konnen pou m bouche bèk mwen nan kay la? Oh jiskaprezan m pa di sa la non, m konnen se poul ki gen bèk, si w gen bèk e w pral konnen. Tara soumoun twòp, wè m di w sa plizyè fwa. Gade figi pipèl la! Son chyen w ye? Oh se tèt kay kay bèl etwal la? Ta demaske w la gade figi bagay la non. Sa gen w nève konsa? Pa fout manyen afè m di w. M ap fout mete w deyò la kanmenm. W ap mete m deyò? Bagay. Gade w ka misye. Lang de bèf ki konn gout ou. Gade w tenten sou moun. M ap fout ou deyò kanmenm. Oh! Samuz, kòmsi w vle di m konsa ou rive w jwenn yo ansanm? Mwen rive andedan kay la. M rive andedan kay la. M pa fè bri m annik ouvè pòt la paske m konnen se ou menm dirèkteman m ap jwenn andedan. Lè m parèt, m jwenn Fahada pozisyone l konsa. Tankou moun ki sot fè bak chat. M ap tande w. Wi madanm. Ebyen sa wè m te gen pou m di w la. Ou wè Jessica, m nounou l non. Sa Jessica genyen? Jessica wè m doudoun la matant. Ou wè? Devan, se fiyèl ou l ye. Men dèyè do, dèyè w se papa e pitit a papa ou l ye. Kisa w repete la? M pa konprann sa w te repete la. M bezwen di w yon bagay, m pa vle w bat mwen non manman. Non poukisa pou m bat ou sou ke w ap di m yon bagay? M tande toujou ap pale a moun w ap di nonm de mèb se papa m. Oh Jessica. Tara, Plizyè fwa lè map pale lèm pou kòm ou toujou ap vin antre nan de se de konvèsasyon Tara m pa dakòl Tara fò konnen se nounou Jessica w ye ou pa nounou misye a sispann antre nan bagay ki pa gade w ankò Tara m di w wè soumoun ankò m di w. Gade lè wap pale bese volume radio a. M pa konprann ou sa vle di ou vle fèm konnen pou m bouche bèk mwen nan kay la? Oh jiska prezan m pa di sa la non, m konnen se poul ki gen bèk, si w gen bèk e ou pral konnen. Tara soumoun twòp wè m di w sa plizyè fwa.